Candlestick chart la, se sa ke nou menm nou itilize plis pou nou ka fè sa ki rele technical analysis yo, lè n ap analize market la, pou nou ka pran yon desizyon final, swa achte ou vann yon market. Epi pou fini, gen sa ki rele candlestick chart la, ou tableau de bougie. Tablo bouji a, li montre menm enfòmasyon nou jwenn nan tablo bar la, men sou yon fòma ki diferan. Tablo pri X avèk aks Y, oubyen an anglè, nou rele sa the X and Y axis. X la montre dire de tan e Y la montre pri. Kounye a la nou pral konprann sa ki rele time frame oubyen delè de tan. Kisa time frame nan ye oubyen delè de tan? Yon delè de tan oubyen time frame oubyen sa nou rele sesyon an, se nan ki tan yon sesyon te kòmanse avèk nan ki tan li te fini. Kle nan trade forex se konsistans. Kesyon w ap gen pou poze tèt ou, se kilè ou menm, se pa mwen menm, se kilè ou menm w ap ka konsistan pou ka pase tan sou mache a. Èske ou genyen 1 èdtan pa jou, ou genyen 30 minit pa jou, oubyen ou genyen tout jounen an pou ka pase tan sou tablo a, fè analiz epi rantre nan acha e vant sou mache a.